Zanmi m gade, avè w menm m ap pale. Ou pa santi w raz? Ou pa santi se ou k pi mal? Ou pa santi se ou k plis imilye? Ou pa santi se ou menm ki plis maltrete? Ou pa santi tout moun ki pase sou menm ban lekòl ansanm avèk ou reyisi? Ou pa santi gen moun ki pa te pase nan menm ban lekòl avèk ou ki menm rive prezidan, ki rive premye minis, depite, senatè? Sa tou ou te gen plis konpetans ke yo e ke yo pase devan w. Ou pa santi nan travay la, lè moun ki parèt nan travay la gen plis ou gen plis konpetans ke yo, yo jwenn pwomosyon sou ou. Ou pa santi lè yon fèt ap fèt nan fanmi an, lè yon gran aktivite ap fèt nan fanmi an, si yo envite w, yo envite w tankou gratè. Ou pa santi tou lè w parèt nan sosyete, yo gade, yo gad pye w, yo gad tèt ou, yo gad sa k sou ou, epi yo di w konsa, chita la, chita nan kwen sa. Ou pa santi tou, menm frè w ak sè w pa vle chita menm kote avèk ou paske ou twò raz. Ou pa santi tou lè w nan kay la, manman w pa twò ba w twòp enpòtans, papa w pa twò ba w twòp enpòtans paske, w konprann, se pa ou k ap travay, ou p ap spend. E se verite ou p ap spend, si w p ap spend money, ou pa ka fè anyen. Ou pa santi tou, w konprann, lè w rive lekòl la, timoun yo se yo, yo plis imilye paske ou twò lèd. Ou twò lèd, ou pa gen pafen pou met sou ou, menm yon deodoran ou pa met anba bra w paske ou pa gen kòb pou achte. Paske paran w pa gen kòb pou l ba w pou w achte. Paran w pa ka achte. Ou pa santi lè w plante ou pa rekòlte. Lè w seme ou pa rekòlte. Ou pa santi ou prèske se kòmsi ou anvi touye tèt ou paske rèv ou prèske santi rèv ou li pa devan w ankò, ou konprann, li plis vire dèyè tèt ou, ou santi ou pa kapab ankò, ou pa anvi viv ankò paske se prèske lamò k gen pou ou, ou pa santi lavi ankò paske ou santi waw lavi a pa twò gen sans. Ban m di w byen, tout sa yo genyen yo nan lavi a. E se pa bèt ki pral sibi yo, se pa pyebwa ki pral sibi yo. Se pa chyen, se pa chat, se pa nenpòt kwa kèlkosa. Se pa bèt ki pral sibi yo. Se pa anyen sou tè a ki pral sibi yo. Se nou, lòm. M vin di w pou w mete konfyans ou nan Bondye paske il a son plan d'amour. Li ka pote w sou zepòl ou, li ka pote w sou do l, anyen p ap rive w. E ke gen de sitiyasyon w ap travèse, ou konn panse Bondye pa wè w, ou konn panse Bondye p ap swiv, ou konn panse Bondye pa la. Wi, li la. Li la. Paske gen de sitiyasyon w ap konfwonte nan lavi w, se pou byen w. Jis pa dekouraje. Jis kenbe fèm. Dèfwa bagay yo difisil, yo di, yo di, ou santi w ta kriye, ou santi dlo a pa ka soti, ou santi w ta rele, gen moun bò kote w pa ka rele, w ap soufri, w ap wonje, vant mare, w pa ka manje, w pa ka abiye, timoun pa ka al lekòl. Men, di Bondye mèsi paske se ou. Di Bondye mèsi paske se ou k nan plas sa. E lè w delivre, w ap wè pou ki bi ou t ap pran tout sa yo. Ou t ap pran tout leson sa yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w pase yon bon jounen. Mèsi.